Chers amis, bonsoir. M gen anpil bagay pou m pataje avèk nou. Sa m pral pataje avèk nou aswè a, se dekouvèt pa mwen, se enspirasyon pa mwen. Ou ka pa janm tande sa okenn kote, ni nan liv ou pap jwenn ni, ni nan liv, ni okenn kote. Mwen renmen fè bagay sa yo, mwen renmen obsève, mwen renmen fè rechèch pèsonèl mwen. Sa m dekouvri, m dekouvri ke nou se yon triyang. Chak moun ou wè ki ap mache, moun nan antoure nan yon sèk. Ok? Moun nan gon sèk, li antoure nan yon sèk, e latè èlmenm se yon sèk. Non sèlman sa, nou menm tou, nou se yon sèk, e chak moun antoure nan yon sèk. Si w bezwen wè ou se yon sèk, lè w al sou plaj, chita nan sab la, ouvè de men w, de pye w, epi fè yon moun trase sèk la pou ou, antre men w avèk pye w, w ap wè kat kadran trigonometrik la. Chak 90 degre, 90 degre. Sa ap fè w 360 degre. Sètadi ke trigonometri se lavi, kòmsi se nou menm menm. Epi nan chak kadran sa yo, gen yon triyang, epi nou mache an triyang tou. Se bagay ou pap janm tande deja, ou pap janm wè l nan liv, se mwen ki premye di l ke nou menm sur la terre, nou mache an triyang. Si w kanpe, ou fè yon pa, premye pa ou fè a, li egal a 90 degre. Si w ap mache, ou tonbe, moun yo konn di nan an lang pa nou, moun nan fè yon fo pa, se pa yon fo pa moun nan fè non, se triyang lan ki pa fèt, ki fè moun nan ke li tonbe. Lè w ap manje tou, ou manje an triyang. Gade ponyèt mwen. Fòk men m fè yon triyang pou m ka manje. Si m ap penyen tèt mwen, fò men m fè yon triyang pou m penyen tèt mwen. Si kò m ap grate m, fò men m fè yon triyang. Mwen jwe gita, pou m jwe gita, men m fè de triyang. Men goch la ap jwe lèzakò, men dwat la ap jwe rit. Toulède fè yon triyang pou m mete gita atè. Moun k ap jwe piyano, w ap gade moun nan, men moun nan fè de triyang. Lè yon moun kwaze pye l, pye a fè yon triyang anwo, yon triyang anba. Fòk ou fè tout, fòk ou obsève sa. Kwaze pye w, w ap wè triyang nan fèt. Ni pye ki atè a fè yon triyang, ni pye ou mete sou lòt pye a, toulède fè yon triyang. Lè w wè yon fi ou renmen, se twa aksyon pou fè pou w ka renmen ak fi a. Premyèman, ou wè fi a, sa se yon premye bagay. Ou wè l a zye w, ou renmen l. Dezyèm aksyon w gen pou fè, se al pale avèk li. Nan pale, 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 fi a vin di w wi, ou renmen. Kounye a ou renmen a fi a. Sa fè w twa pa. Si w bezwen fè yon timoun, ou pa ka al rale nenpòt fi nan lari a pou w fè yon pitit avè l, w ap rape fi a, y ap arete w. Fòk ou damou, oke. Premyèman, ou menm a fi a, nou youn renmen lòt, nou damou. Kounye a la, n ale, n al fè sèks. Oke? Alsiyis pa ladann non. Dezyèm pa a, se sèks. Ou damou, ke mwen fè sèks. Kounye a, fi a vini, fi a ansent. Oke? Ou wè li, ou fè twa pa pou ansent fi a. Tout sa ke w ap fè nèt, kòm m ta di w, triyang lan ke li swiv ou tout kote ou pase nèt. Si w bezwen gen yon diplòm, premye sa pou fè, se ale lekòl. Oke? Kounye a, lè w rive lekòl la, dezyèm pa ou gen pou fè, se pou etidye. Si w pa etidye, ou p ap pase. Triyang nan pa ape fèt, non. Kounye a, sa k pou vin fè triyang nan fèt, ou diplome. Oke? La triyang nan fèt. Ke yon triyang, li gen twa kònè. So, prèske tout sa nou ap fè nan lavi, se kòm m ta di w, se yon triyang. Poukisa? Se paske moun ki kreye nou an, li se yon triyang. Li se le Père, li le Fils et le Saint-Esprit. M konn anpil relijyon pa apiye la Trinite, men mwen montre w li klè ke nou menm, nou se yon triyang. Lè w ap manje, premye sa pou fè, se chwazi manje a. Dezyèm bagay ou fè, mete l nan bouch ou. Twazyèmman, ou vale l. Se tout sa m te gen pou mwen di nou. M espere ke nou.